Alo, alo, bonswa, bonswa Broken Healer Ministry, bonswa Broken Healer Family, kote w ye, swa ke ou nan Etazini, Ayiti, Bahamas, ke nenpòt kote ou ye a, nou vle salye ou e nou vle di w byenveni a Broken Healer Ministry. Aswè a, nou vle pale sou ki enpak pawòl paran genyen sou pitit li. Ki enpak pawòl paran, antanke paran, ou genyen sou pitit ou? Èske li bon? Èske l move? N ap wè sa aswè a. Nou p ap long e n ap eseye fè 2 videyo. Nou te fè yonn an anglè, kounye a n ap fè sa an kreyòl, se dekwa pou w kapab benefisye. Kote ou soti, kote ou ye, kote w gen pou w tande, nou di w byenveni a Broken Healer Ministry. E pataje e subscribe pou kapab jwenn notifikasyon chak fwa nou monte. Alright, so, anvan nou kòmanse, n ap bese tèt nou e n ap priye. Senyè Dye Papa nou, nou di w mèsi, e nou mèsi pou gras ou, pou bonte ou, pou mizerikòd ou. Papa, men kounye a n ap ouvri, e nou gen pou nou pale sou ki enpak pawòl nou gen sou timoun yo. Papa cheri, nou mande w tanpri ede nou a va aprann, e non sèlman a aprann, men a mete an pratik. Beni chak grenn moun k ap koute e ki gen pou koute, e ban nou le Sentespri de Dye pou nou kapab mete tout sa ke nou tande yo an pratik. O non de Jezi, amèn. Alright, so, ki enpak pawòl yon paran genyen sou pitit li? Ok, ki enpak? Nou chak pale avèk timoun yo, men lè paran pale avèk timoun li, li gen yon enpak ki diferan ke lè se yon lòt moun deyò ki pale sou timoun li. Pawòl ou antanke paran, li kapab bati e li pawòl ou kapab kraze timoun lan. E vèsè ke nou ap itilize se nan Pwovèb 18 vèsè 21 ki di lavi ak lanmò nan pouvwa lang lan. Ok, se lang ou gen pouvwa lavi e lamò. So ou ka imajine w ke moun, ke nenpòt moun ou ye a, lang ou gen pouvwa lanmò e lavi. E antanke paran, ou kapab wè kisa sa vle di, ki enpak sa genyen sou pitit ou yo. Nou vle di w ma aswè a oubyen maten ke nenpòt lè w gen pou tande, chak timoun k ap devlope, yo tande anpil pawòl. Yo tande anpil pawòl paran li k ap soti nan bouch li, ok. Pawòl sa yo, yo pa rete sèlman kòm son nan zòrèy timoun lan. Yo vin tounen sa timoun lan kwè nan tèt li, sou tèt li, sa ke l ap, kisa l ap ye demen, sa li, sa ke l ap sonje, e souvan vwa, ki vwa li tande anndan li lè li grandi, ki vwa l ap tande l ap, lè li nan pwoblèm, ki vwa l ap tande, ok, ki son l ap tande lè li grandi. Tout bagay sa yo enpòtan. Se sa k fè nou di paran, antanke paran, nou gen responsablite pou nou pa sèlman bay timoun lan manje. Se pa sèlman mete mete timoun yo nan yon kay, epi pou nou pran sèlman swen yo. Nou gen responsablite antanke paran pou nou kapab fòme pitit nou avèk pawòl ke n ap mete, ke y ap tande, k ap soti nan bouch nou e y ap tande nan zòrèy yo. Rechèch di ke, rechèch montre ke etid, moun ki itilize pawòl negatif yo, pa, moun, etid rakonte ke nou, antanke moun k ap pale, nou menm k ap pale, nou itilize pawòl negatif plis ke nou itilize pawòl pozitif. Yo di ke 50 pousan nan pawòl k ap soti nan bouch nou, yo negatif. 50 pousan. Sa se anpil wi. 50 pousan. Sa vle di si w di 100 mo nan jounen an, nan zòrèy timoun lan, si w di 100 mo, 50 pousan ladan l se negatif, sèlman 30 pousan ki pozitif e 20 pousan ki net, ki pa gen ni negatif ni pozitif ladan l. Ok? E nou kapab di sa se vre, paske souvan nan edikasyon nou a timoun lan, paran an toujou ap di timoun lan, sispann fè sa, kote w ap prale, pa fè sa, desann la, ou pa bouke, ou pa, poukisa w ap pede fè tèl bagay, tèl bagay, you know? Se pa di m pa di w pa ka disipline timoun lan non. Disipline enpòtan, men timoun lan bezwen tou pou yo kapab jwenn ankourajman nan men ou antan ke paran. Se pa, oh pa fè sa, pa fè sesi, pa fè sela, sispann, sispann ap pede monte la, sispann bagay, you know, se pa sa ke pou nou ap pede di timoun lan toutan. So, pou m montre w kijan ke pawòl ou kapab afekte sèvo timoun lan, pawòl negatif yo, yo fè sèvo timoun lan antre nan strès. Epi timoun sa k ap pede tande bagay negatif toutan an, li vin santi l pa gen espwa. Li vin santi ke li pa gen konfyans nan tèt li. Oubyen li vin gen on krent, on enkyetid. Sa ka fè li vin difisil anpil pou l ap panse klè lè ke lè li lekòl, li gen dwa pa ka aprann, paske li toujou ap tande pawòl negatif. Oh, ou pa anyen, ou voryen, ou sesi, ou sela, ou konprann? Bagay sa yo afekte timoun lan anpil. Pawòl pozitif, okontrè, li ede timoun lan viv nan kalm. Li ede timoun lan viv ki gen on andedan li trankil. Li pa gen, li vin tounen, vin gen plis konfyans nan ou menm antanke paran e nan sosyete, oubyen tou li kapab aprann pi byen pase ke lòt timoun lan ki tande negatif la. Ok, l aprann lekòl byen, li chita, paske li konnen ke paran li genyen espwa sou li, oubyen se pa espwa tankou ke l ap tann pou reyisi non, men paran gen konfyans nan li e l ap pale bagay ki pozitif avèk li menm. So, efè pawòl negatif yo, lè sou timoun yo, lè yon timoun toujou tande, ou parese, ou poukisa ou pa janm chanje, poukisa ou pa tankou frè ou, poukisa ou pa tankou entèl ki rete lòt bò. Ou toujou ap fè erè. Poukisa ou toujou ap fè erè? Ou stupid, ou this, ou konprann? Li, bagay sa yo, li ka kòmanse. Timoun ap kòmanse kwè sa bagay sa yo ap pede di la. Sa, li kòmanse aji sou li. Li kòmanse gen, li vin panse ke se li menm ki gen defo a. Paske se konsa li entèprete sa ke w ap di li a. Li entèprete ke li menm se yon move timoun li ye. Men, lè ke w di bagay ki pozitif, li fè lòt bagay konplètman diferan. E ki kèk bagay emosyonèl oubyen mantal, maladi mantal timoun lan vin genyen, ou wè ke timoun lan toujou, timoun ke ou pale negatif avè l toutan, li toujou an kolè. Li toujou pa mal, li pa mal pou fache. Ou gen dwa tou antanke paran, ou pa mal pou fache. You know, se si ou wè lakay la se toujou an kolè. Ou vin wè timoun lan vin devlope, li gen kòlè toutan. Li toujou an tristès. Li pa gen konfyans nan tèt li ke li pa ka, li ka fè okenn bagay. Li vin devlope yon perèz, yon pè ke li pa ka fè anyen. Tout sa l ap fè, li gen krent ke li p ap reyisi. Epi li vin gen yon estime de soi ki move paske li gen sa yo rele an anglè low self esteem. Li pa gen, li pa kwè nan tèt li menm ke li ka devni anyen paske paran li toujou ap di li. So pouvwa pawòl ou genyen efè sou timoun ou. So, lè ke n ap pale pozitif avèk timoun lan, ou pa di timoun lan ke li move, or li se on move timoun. Ou pa di sa. Men ou korije aksyon li. Paske lè w di timoun lan li move timoun, ou atake li. Ou atake li dirèkteman, ou atake pèsonalite li, ou atake moun lan ye a. Men, lè l ap fè yon bagay ki pa bon, li pa etidye, swa ke li pa fè yon bagay ki bon, ou korije sa ke li fè a. Men san ke ou pa mete timoun lan atè, san ke ou pa kraze idantite timoun lan. Ok? Bib lan di nan Pwovèb 15 vèsè premye, Pwovèb 15 vèsè premye, ban m chache pou nou, li di, yon bon repons dous ap kalme yon moun ki an kolè, men si ou reponn li rèd, w ap fè l pi eksite. Ou wè? So, Labib di nou non. Ok, so ou bay yon repons ki dou, paske yon repons dous kalme kòlè. E Efezyen 4 vèsè 29, an nou gade sa Efezyen 4 vèsè 29 di. Efezyen 4 vèsè 29. Korentyen, Filipyen, Efezyen. Efezyen 4 vèsè 29 di ke pa kite ankenn move pawòl soti nan bouch nou, pale bon koze ki ka ede lòt yo grandi nan konfyans Bondye, koze ki ka ede yo lè yo nan move pa. Konsa, se yon byen n ap fè pou moun k ap tande nou yo. So, an dotre tèm, pawòl nou dwe bay gras. Pawòl nou dwe bay gras. E Kolosyen 3 vèsè 21, Kolosyen 3 vèsè 21, n ap wè sa li di nan Kolosyen 3 vèsè 21, ki di nou ke nou menm papa ak manman pa rele sou timoun yo twòp pou sa pa dekouraje yo. Pa rele sou timoun yo twòp pou sa pa dekouraje yo. Sa vle di, pa fè pitit ou dekouraje. Pa fè pitit ou dekouraje. Pa ba yo repons. Ba yo yon repons ki dou pou kapab kalme kòlè yo. Pawòl nou dwe bay gras e nou pa sipoze fè pitit nou dekouraje. So, bagay sa yo, se bagay pou nou kapab mete an pratik. Pawòl ki bay lavi pou nou di timoun yo. Kisa pou nou di timoun lan? Mwen renmen ou, cheri. Mwen renmen ou. Mwen kwè nan ou menm. Ou menm, ou gen valè. Bondye gen plan pou ou. Oh, gade pitit mwen kijan ou bo gason, ou bèl fi, you know, pa panse ke ou lèd. You know, wi, ou pa sipoze mete timoun lan nan fason pou li kapab panse ke li menm li pi bon pase yon lòt. Non, se pa sa n ap di w, men w ap di ke m fyè de ou menm, m renmen w, Bondye renmen w, m kwè nan ou, m kwè ke w ka fè li. Si w wè l ap, si timoun lan ap vle dekouraje, ou menm, ou ankouraje timoun sa. So, aswè a, m te vle pase bò kote nou pou m te di nou ke pawòl ou genyen anpil, anpil, anpil pouvwa sou jan timoun yo grandi lè yo pi gran, se swa yo negatif oubyen yo pozitif. Ok, timoun pa toujou bliye sa yo resevwa nan men ou, sitou antanke paran, antanke moun k ap pran swen de yo. Men yo pa janm bliye sa yo tande. Yo pafwa, yo pa, yo ka toujou bliye sa yo resevwa, tankou si w ba yo, te ba w yon bèl kado, ou te ba yo on 100 dola, ou ke ba, ou te fè yon bèl ti fèt pou yo, yo gen dwa pa sonje sa. Men, yo pa janm bliye sa yo tande de ou menm. Yo pa janm bliye ti mo dous ke w te konn ba yo, oubyen mo rèd ke w te konn ap di a yo menm. Pawòl ou ka vin vwa anndan yo pou tout rès vi yo. Pawòl ke ou pale avèk yo. I gen dwa se sa ki vin vwa pou tout rès vi yo. Se sa k fè anpil timoun, lè yo grandi, epi ou wè ke yo vin, lè yo granmoun, ou wè y ap fè yon pakèt, yo aji tankou se timoun, yo pa ka regilye tèt yo, aksyon ke y ap poze, w ap mande, kote timoun sa a, kijan, pou sa pitit, yon granmoun konsa pou yon granmoun sa ap aji konsa. Se paske ou mèt si, lè li t ap grandi, pawòl li te konn tande nan vwa paran li, li toujou negatif. Li te di, piske ou te di ke li p ap vo anyen, sa sa vle di, li gen dwa grandi ke li pa gen okenn motivasyon pou fè anyen, paske ou di li pa vo anyen. Ou te gen dwa di stipid, so, pi devan, li aji an stipid. Ou te kapab di, gade ti vòlè a. Ou konprann? So, kounye a la, li vin mete nan tèt li, maybe se ti vòlè m ap ye. So, ou wè timoun lan ap pede vole. Se pou nou fè atansyon avèk pawòl ke n ap di timoun yo. Sitou nou menm ki paran, e sitou nou menm, e si ke ou menm, se pa, ou gen dwa pa manman, ou gen dwa pa papa, men w ap jwe yon wòl parantal nan lavi timoun lan. So, se pou nou fè atansyon. Se pou nou chwazi pawòl ki ap bati timoun lan, ki ap geri timoun lan, epi ki ap montre lanmou Bondye gen pou timoun lan. Pou li kapab gen konfyans nan Bondye, se dekwa lè li grandi, li p ap detounen. Anpil fwa, timoun yo ap soufri, ap pase mizè, yo pa kapab, menm swa pandan ke yo jèn oubyen pandan ke yo granmoun, se akoz de pawòl ke yo konn tande nan men nou. So, apati de jodi a, si w te konn ap pale negatif avèk timoun yo, nou di, non, nou pa kapab fè sa. Ke Bondye beni nou e ke nou pran ti konsèy sa yo an pratik e konsa ou kapab ede on lòt. So, pataje e subscribe e apati de jodi a, n ap fè anglè, n ap fè kreyòl la, se dekwa pou kapab jwenn plis maksimòm de pwofi nan chanèl la. So, mèsi. Di on bagay. Kesyon ke m gen pou nou, ki sòt de pawòl ke ou te konn tande lè w te piti? Ekri sa nan kòmantè yo, oubyen like, oubyen, and then di nou ki sòt de pawòl ke w te konn tande nan bouch paran w ke w pou jis jodi, jounen jodi a ke w tande, oubyen ki afekte w byen, oubyen ki afekte w mal. Ok? Mèsi, ke Bondye kapab beni w, e n ap priye. Mèsi Senyè, pou gras ou, pou bonte ou, pou mizerikòd ou. Tanpri Senyè, moun k ap tande, ki nenpòt kote moun sa ap tande, nou mande w ke w ava avèk yo, w ava dirije yo, e ede nou ava on paran ki pozitif avèk timoun yo. O non de Jezi. Amèn. Amen, amen. Alrighty, bye bye.